Yeah! Sa k ap fèt? Se zanmi w Ray. Pa bliye ou nan show prefere w la. Jodi an, nou pote 5 konsèy pou 5 atis nan Etchann May la. Ann swiv avè m. Yeah! Remak mwen menm mwen fè, se ke m rann mwen kont ke atis yo, fò souvan yo bliye si se pou piblik la y ap pèfòme. Yo bliye ke mizik yo, lè yo fè l, yo fè l pou piblik la. Sa vle di kisa? Anpil atis pa respekte sa piblik la mande. Anpil atis evolye selon yo menm. Sou egzanp sa a, nou kapab pran Paska. Premye konsèy pou premye atis la. Rezon ki fè nou pran Paska an premye, tout moun kapab fè konsta sa ansanm avè m. Paska se yon bèl atis, yon atis ki pase de prezantasyon, yon atis ki konfime tou. Paska pa sèlman konn chante, Paska konn fè beat. Menm jan avè m! Yeah! Paska konn fè beat, Paska konfime l konn chante, l konn pale. Paska sou sèn tou, li gon bèl prezans. Ok? Nou kapab swiv sa ansanm avè m. Sou sèn, Paska gon bèl prezans. Men, pou ki rezon Paska pa ateri? Pou ki rezon Paska pa rive sou nou jan yon pakèt lòt atis ki manke nan package Paska genyen an, yo rive sou nou, men pa kont, Paska pa rive menm jan an? Pou ki rezon? Paska, m kapab di sa, Paska twò zuzu. Sa se premye bagay la. Ou pa ka ap chante pou chante sèlman pou fi. Non. W ap chante pou yon piblik total. Ok? Epi tou, si w vize mache entènasyonal la, ke w fè mizik a lechèl entènasyonal sèlman. Si w ap vize mache ayisyen an, ba nou mizik ki sanble avè nou. Ba nou mizik ki pou nou. Ba nou mizik ki nan stil nou, ki nan sans nou. Dezyèm bagay la, mwen menm m ap di, ban m fè yon ti blag. Paska gen dwa open for business, men Paska manke open for public. Ok? Tout sa se jis pou m di, nou kapab fè remak la ansanm avè m, ke nou pa ase jwenn Paska prezan sou rezo sosyo yo. Nou pa ase jwenn Paska prezan nan emisyon televize. Ok? Kidonk, Paska, si w ap fè mizik pou nou, fò n kapab enjoy ou. Fòk sa nou wè, sa nou renmen an, nou kapab jwenn li. Ok? Kidonk, Paska, ou manke rive sou nou. Sa se ti konsèy pa nou pou ou. Ou manke rive sou nou, rive sou nou pou n enjoy sa nou wè a. Sa nou wè, nou renmen an, talan konfime sa, rive sou nou avè l. Yes. Dezyèm atis nou pote konsèy pou li jodi an la. Atis sa se yon klasik. Ok. Se yon old school atis, yon kokennchenn moniman rap kreyòl la bay. Punchline li bon, lyrics li move, slogan l rive sou nou. Yes. Big Jim epi That's It. Yeah. Men mezanmi Big Jim. Apre tout tan sa. Mwen m wè sa plis kon demand kon konsèy. Ba nou albòm. Ou pa ka di m kokennchenn talan sa, w ap kite etchenmay lan avè l, w ap kite endistri mizik ayisyèn nan avè l, san w pa ba nou albòm. Yeah. Gen anpil atis nan jenerasyon pa Big Jim nan. Tande byen. Gen anpil atis nan jenerasyon pa Big Jim nan, mwen menm mwen konsidere yo tankou des atis ki fini. Ok? Klè sou sa. Yo fini. Men pa kont, Big Jim, se kòmsi m te ka di w Big Jim janbe de jenerasyon sa, de jenerasyon pa l la, sorry, a jenerasyon sa la. Sa vle di Big Jim ka kanpe anfas Wendyy, anfas entèl, anfas entèl, entèl, avèk talan l, avèk skills li, avèk flow l. Ok? Nou klè sou sa, nou admèt avè l. Tout sa se jis pou m di, si w nan tout kalte longè sa, nan talan w, ba nou albòm. Ou kite jenerasyon pa w la, ou pa ba nou albòm, n ap tann yon albòm nan nouvèl jenerasyon sa nan men w. Se yon konsèy. Twazyèm atis nou pote konsèy pou li nan show a jodi a. Èske m ka di l emosyonèl? Nou pa la pou n jije. Èske m ka di l fou tou? M pa konnen men m pa rete kwè sa. Èske Bob Kayou s on demi dye? Se ou k pral konnen. Men si Bob Kayou gon staff k ap jere l, mesye, nou mechan anpil. Nou trè mechan. Si Bob Kayou vrèman gon staff k ap ede l vann tèt li, se ke nou vann li trè mal. Mwen menm mwen panse ke Bob Kayou ta sipoze gon staff k ap jere rezo sosyo yo pou li. Paske anpil fwa, yon atis parèy ou konn ba w yon konsèy, li pa merite pou joure l. Paske li vle pou w avanse. Epi tou gen de moun tou ki atake w, ou pa gen, ou pa ta gen rezon reponn. Paske imedyatman ou pa reponn yon premye atak, ou pa reponn yon dezyèm atak, se si ke w p ap jwenn yon twazyèm. Kidonk, nou bezwen yon Bob Kayou ki modere. N ap tann sa nan men w. Nou bezwen yon Bob Kayou tou nan sa l ap pwodui. Nou panse ou ka fè plis ke sa, Bob Kayou. Nou panse Bob Kayou ka ba nou pi bon rap, pi bon frap, pi bon lyrics, pi bon flow. Yeah. On demi-dieu pa yon jwèt. Bob Kayou, n ap tann ou pi devan. Watch this. Fòmasyon sou gade taktik nou chè. W ap byen speed it up, m pa sou pousyè. Gon kartèl sòs. Chete m tankou a, m pa pè sòs sa. Menm! Yeah! The Plug. Bèl bout atis jenerasyon sa ofri nou. Pase de prezantasyon, atis konfime. E se youn nan atis tou ki pa pase anpil mizè, ki pa pase peripesi pou l pou l pou l pase kote l rive a la. Ok? Nou kapab di sa. Men, pwoblèm nou gen atis la, oubyen konsèy n ap pote pou atis la. Ou kapab vann tèt ou mye, ok? Kidonk, si w gen yon pwoblèm avèk yon atis parèy ou, ou kapab jere sa a lentèn. Ou pa oblije ap devan kamera pou ap joure, pou ap dis, pou ap dat, non. Vann tèt ou mye, bro. L ap itil ou. Paske, ou pa konnen kiyès ki pral pote w, gen anpil moun ki renmen w. Ou gen anpil moun ki renmen w ke w pa konnen alò, ok? Ou gen anpil moun ki renmen w ke w pa konnen, ou pa konnen kiyès ki pral ba w kontra, kiyès ki pral bezwen pou w jwe nan yon private party, ou pa konnen kiyès ki pral this, ki pral that, ok? Kidonk, ou pa oblije vann imaj ou yon fason, vann imaj ou pi byen. Ou fenk ap vini, n ap tann ou, ou gen anpil talan, ou pwomèt, trè pwomèt, n ap tann ou sou pwen sa, eseye jere sa. Epi dezyèm konsèy nou pote pou ou ankò, The Plug, yeah. Anglè a. Melanj yo, melanj yo, melanj yo, melanj anglè, ti anglè avèk ti kreyòl lan, yeah, li nan sans nou. Li nan sans trapè yo. Li nan sans piblik lan. Men pa kont, lè w lage anglè a twòp, nou wè l on ti jan fè defo. Nou ka pran sa, nou ka pran egzanp sa a sou dènye feat ou fè avèk Steve J an, nan fenk kare pran yo. Mwen menm, m wè w manke rive sou nou. Manke rive a, on sèl bagay ki koz. Anglè a twòp. Twòp anglè. Yo. Ba nou ti melanj lan, oubyen ba nou l an kreyòl nèt s'il le faut. Paske pa bliye avan tou son piblik ayisyen. Ok? Gen anpil moun ki pale anglè nan peyi a, yeah, nou konprann sa. Men, majorite piblik la, se ti kreyòl nou. Yo. Ba nou ti melanj lan san pwoblèm, men pa ba nou twòp anglè. Ok? Jere sa. Gwo bout atis. E se youn nan atis tou avan m ale pou m di ke piblik la, ayisyen an la, jwe mizik li live nan kòmansman jiska lafen. Bon bagay. N ap tann ou pi devan. Mezanmi, atis sa m pote pou nou an, kapab gen anpil kontrevès pou ta di m sa misye ap fè la. Men pa kont, anpil nan nou bliye tou ke n danse anpil bèl kanaval Pastè Blaze. Anpil nan nou bliye ke nou danse anpil bèl kanaval pastè a, e dèfwa de kanaval ki te toujou merite pou yo ta ba l cha, pou l ta sou pakou kanavalesk. Brèf, se pa de sa nou vin pale. Men nou vin pale pito de Pastè Blaze ke mwen menm mwen viv nan anfans mwen. Sa vle di mwen grandi avèk prèch pastè a. Pwazon rat, seri pòt, kadna. Yeah, sa se de ti slogan ki travèse le tan. Ok? Tout sa se jis pou n di mezanmi, jan Pastè Blaze ap vann tèt li kounya. Mwen menm pèsonèlman m pa renmen l. Se youn nan rezon ki fè nou chwazi pote konsèy sa pou li. Pastè Blaze, non an, Pastè Blaze, son pastè k la pou blaze moun, whatever. Yes. Men Pastè Blaze n te konnen lontan an, se te bon ti prèch ke nenpòt kategori moun te kapab tande, te kapab apresye. Men kounya lè m ap swiv Pastè Blaze nan yon live, m twouve twòp, twòp betiz. Twòp betiz pastè, ou ka fè mye. Il est vrai ke nou anvi wè w k ap pwodui ankò, nou anvi, paske ou ret yon klasik, ok. Sa w ap fè a, ou fè l byen. E m prale lwen menm pou m di, èske se pa sèl ou ki te ka fè sa w ap fè a? Paske nou konnen ou te gen akonpanyatè, ou te gen lòt moun ansanm avèk ou, men ou toujou still rete ou menm, egal a ou menm. Ok? Men Pastè Blaze, m panse ou ka jere sa. Jere sa. Ba nou mwens gwo mo. M pap di mwens betiz, men ba nou mwens gwo mo. Menm si se menm bagay lan, ba nou mwens gwo mo. Ok? Nou tout konnen deja pi gwo slogan ou se manman, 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 m pa bezwen repete tout mo an. Men, apa de sa yo, jere sa. Paske a plizyè repriz m gade live Pastè Blaze yo, mezanmi, twòp, twòp, twòp gwo mo pastè. Otan. Sa se ti konsèy nou pote pou ou. Paske n renmen w anpil. Mezanmi, nou rive nan fen show a la. Mèsi paske w t ap sipòte nou. Mèsi paske w rete gade show a. M espere atis yo, yo mete konsèy yo an pratik. Pa bliye ou sou Ako Ideal Media, abone, kòmante, like, epi n ap tann ou pou yon pwochèn emisyon. Talk Talk Show.